Cheri, si w pa t fè m wè rezon sa a, m te ka mouri w pèdi tout byen m genyen yo. Ebyen m mete tout bagay sou non w nèt wi cheri. Vye bokit yo sou non w nan kay la. Vye grenn kiyò w sou non w bebe. Vye kabann ou sou non w. Vye kastòl ou sou non w. Vye pontalèt ou sou non w. Tout bagay sou non w cheri. Si w gen plan pou w ale, ou mèt pran tout sa yo. Men kont bank la m ap ret ansanm avè l bebe. Radio 103.5 FM bouk volume. Tonnè boule m dèfwa m konn santi m twòp pou tè a. Epi tande sa blòdè Ozetazini yo. Daprè rezilta ki vin jwenn mwen, Biden se F ini, ini ni i fini. Si w te gon limena ki ta pral jwenn ou, ou te kanpe sou chanpou a. Blòdè ou mèt kontinye. Paske moun ki te fil nan Biden ki pa ale yo, e nan ti mesye tèt ansanm Matisan yo y a prale. Rès limena ki rete Sendomeng yo, jwèt pou ti mesye Sendomeng yo l ye zanmi m. Ouvè kò w nan chanpou a. Cheri, m fon ane m ap afiche w. On mwa nou gen nou kite. M al chache fich yo m pa ka jwenn yo. Depi se foto nou te fè ansanm ou efase tout. Mwen e pa efase m efase paw yo. E dife m ba yo. On malfektè tankou w, m pa k ap gade w sou panntaj telefòn mwen. Avadra. Epi tande sa. N ap tande m? M te nan yon relasyon ansanm avè w. Relasyon an kraze, se pa kè m ki kraze. Ou pa bezwen ap ban m cho. Paske m abitwe tonbe deja. E pa premye so m pran. E sa fè ri, men se vrèman malere.